Wi, sa n ap gade la a, se tounaj e Djab nan Fanmi. E se konsa medam yo t ap fè sakrifis la la jodi a. E lè nou wè yon epizòd lage mes amours, se anpil sakrifis. E se sa k fè ke, se sa k fè nou pa gen pwoblèm avèk move kòmantè yo. E bon kòmantè yo se sa nèt. Bon kòmantè yo se sa nèt. E w ap sòti Darline. W ap sòti. E se konsa bagay la ye. Rete branche, Djab nan Fanmi trè byento sou chanèl Kalem Production. E pa gen manti nan sa menm. Ann ale. Ou mèt monte Darline tou monte a. Darline mèt monte. Pran galon pou nou. Love, w ap sèlman monte aprè sa ou fon ti chita sou. Waw, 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 waw. Ou fon ti chita sou wòch lan, tande? Men may dada. Ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale. Fon, ou pa ka fon ti bak pou soti nan dlo a? Eh, kote l ye a, si pa dlo vre, y ap fè antre, pa ti labou kòman la. Ann ale, ann ale, ann ale, aksyon. Wi. Kounye a w ap sèlman chita sou wòch la. Pa monte, wi. Lonje pye w. Ok, talè. Kelly, èske w pran pye l? Fòk ou pa ta pran pye l paske konnen pa gen lasilèn nan. M pa jwe pye w sèlman kite pye w nan dlo a. Pa leve pye w, kite pye w anba dlo a. Li sòti fredi, sòti fredi. Bon, oh. E pa nan dlo soti. Bon, menm mwen, m sòti fredi, m pa ki pat nan dlo. Nou gen KLM la, k ap bay sèvis sou kamera la. Mezanmi, gade yon dlo, mezanmi. Darline, ou pa pè dlo a? No. Pa di no, viv ou te pè, non? M pa pè. Men di, kisa w ap di fanatik yo la menm? M ap di fanatik yo, stay focus, n ap vin ansanm avèk Dyab nan Fanmi. Nou wè anpil sakrifis k ap fèt la. Nou ka wè tout pye m kòman sa, se sakrifis. Pou n pot plezi pou nou, ret tann nou, n ap vini. Men ok, sa w ap di pou pèsekisyon tou? N ap di moun yo pou pèsekisyon, gen anpil bèl sipriz k ap vini nan dènye epizòd yo. Ret tann paske pral gen bagay, Darline ap vini an gran jan. Pou moun ki pa vle wè Darline yo, n ap plis pa vle wè l. Ok, e ou menm Lovely, kisa w ap di fanatik yo? Wi, soti fredi to. Sa l ap di fanatik yo? Sa w ap di fanatik yo, soti fredi? Wi, soti fredi. On va ka pale. Talè, Nou gen nouvo aktris la ki ansanm avè nou, kisa w ap di moun yo? M ap di moun yo pou la premye fwa m vin jwe nan. Patisipe nan tip la? Patisipe nan fim. Wè nan tip la. Kòman l di? Non, Dyab nan Fanmi. Dyab nan Fanmi. Pou la pwochèn fwa, m ap fè plis toujou. Ok, pa gen pwoblèm. Gade bagay. Nou gen KLM ki t ap bay sèvis la. An gran, an bèt, an bèt. Bèt KLM. Wi, an bèt. So, mezanmi, nou konn jan l ye deja. So, se travay san kanpe. So, nou konnen jan l ye deja. Se abòne avèk chanèl sa, w ap gade ti bout videyo sa. Epi abòne ak chanèl KLM Production pou ka jwenn bèl seri sa. N ap travay pou ou san kanpe. Pou ka jwenn satisfaksyon lakay ou. Li pa lòt ke Dyab nan Fanmi ret branche. Nan mwa avril la k ap vini an, w ap gen bagay nan men w cheri. Nan fanmi. Anpil sakrifis ap fèt. Epi pa bliye tou non, gen nouvo feyton k ap vini sou chanèl sa w ap gade videyo sa. Poze kè kal. Nou p ap dòmi menm. Nou p ap dòmi. N ap travay rèd rèd epi sa w fè pou nou se pataje epi abòne, envite zanmi w vin abòne. Yon fwa li ye. Mwa avril la. N ap lage. Ok mes amours, se tout sa ke nou te gen pou nou di nou. E n ap gade la men dlo a la, nou gen anpil, anpil, anpil sakrifis ki sot fè anba dlo a la. E yo, KLM, sa w panse? Fò ta fon vin kout, fò gougoulou ta vin nan dlo sa la, wi. Dlo sa la pou Silab, gougoulou, dlo sa la pou gougoulou. E la n ap fè trètman, nou pa sou trètman nan. Ou konnen se pa, nou pa bòkò. Nou fè majisyen nou ye. Ah, ok. Pa silab e majisyen nou ye. Alò nou fon bagay, tèlman nou pale epi fèt. Ah, ok. M panse. Men bòkò k bezwen vin benyen la, nou pa nou benyen. Non, pou dyab la, wi. Ah, men ok. Fò jan chèche oubyen ti silab oubyen kòman lòt la ye, rele? Ou pa bon? Ou pa bon menm, Darline? Hey! Anben, pa gen pwoblèm, mes amours, jan nou tande a se konsa l ye. Anpil, anpil, anpil respè, anpil love pou tout fanatik fidèl yo, anpil love pou nouvo abòne nou yo, anpil love pou tout moun ki pa vle wè nou yo, anpil love pou tout moun nèt, antyè. Team Lakay renmen nou anpil, e Maestro Evens renmen nou anpil, Caleb renmen nou anpil, rete branche. E Darline renmen nou anpil, Lovely renmen nou anpil, Naline renmen nou anpil, e tout moun renmen nou anpil nèt. Nèt, on fwa li, on fwa li. Deyò a pi. Yeah, ok mes amours, se konsa nou t ap enjoy e tounaj la. M renmen nou anpil, rete avèk lapè Bondye. I love you so much.